fè m jwenn yon ti bannann konba. M pa konn kote l jwenn li an, konpè. M pa konn kote l jwenn li, konpè. N ap priye Bondye pou li. Oh, konpè, moun sa a, monchè, ki ban m yon ti bannann bonbon sa a, li p ap janm mouri ditou. M gade mwen menm, ak le gade priyè m, li p ap janm mouri. Kòman sa? Nan konn janm fè. Men bouyi nan pwa. M fè bouyon avè. Wi. La konpè o. Bon bagay. Bon bagay. Ti bann bonbon sa. E se li menm ki tretman vrèman remèd gaz la, li menm, konpè o. Wi, wi. Ti piman bon. Konpè o. Konpè o. Mèsi, konpè o. Jodi a la. Ala yo bon. Jodi a la bon son. Bon, bon didi. Ti bannann gentan bon, e mwen ap peze gaz la. Ay, makomè. Si m pa gen yon. M pa ba w manti cheri. Si m pa gen yon bay 3 ka nan vi m wi cheri. Konpè o, pran swen w pou manje manje a. Ti manje a bon. Konpè o, veye pou pa boule wi konpè o. Non. M pa ta renmen lestomak, m pa ta renmen w gen pwoblèm nan poumon non. M pa ta renmen sa non konpè o. Konpè o, w ap manje. Ou bliye kò w ap manje, w ap pale, epi lè fini w ap manje manje a tou cho. Pou gate lestomak w. Non. Èske mwen k ap gen pwoblèm, mwen pral nan pwoblèm konpè o, mwen te desann kay doktè. Non cheri, m sifle l, m sifle l. Ou konnen li pa prèt manje pa cho. Johancy pa jwenn sa fasil, se yon ti pòsyon, yon ti Johancy, di mèsi Bondye. E pa fredi a cheri pa, manje a pa cho non. E Johancy ki pou ta lave lestomak w, pou dezenfekte. Non. Mwen manje cho li pa bon. Konpè o. Pran swen w. Li pa cho. Pran swen w manje manje a konpè o. Pran swen w manje, pran swen w pou kraze. Wi, m ap kraze. La, ki ji sa ye konpè o, madanm, ki ji sa konpè o? Yeah. Li sa yon ji popouri. Li gen kawòt. Li gen pòm. Sa k rele marasa. Li gen ankò yon bagay ki rele. Limon. Ake. Limon. Aki. Li gen limon. Kaki. Li gen kaki. Kaki. Ok. Bon, mwen ki ji w ap pale a. Sa yon ji, se yon ji konpleta, yon ji mistoula. Mistoula. Yon ji konplèt. Li bon pou ta, pou lasante. Ann goute mwen konpè o. Li lejè. Moun to bon. E moun to vitamine. Li gen vitamin A. Non, vitamin C, konpè o. Wi. Li bon. Vitamin C, vitamin A. Li trè bon. Li trè bon. Cheri jodi a. Jodi a pa menm bagay non cheri. Ti manje a bon. Li bon anpil. Konpè o, se yon risk ke m pran konpè o. Moun pa manje nan nwit non. Leswa konpè o, se yon ti labouyi ou fè lejè pou mari w. Men kòdetè ke m konnen w t al travay, m fè ti manje a pou kapab vin jwenn li tou cho, m oblije fè l. Men konpè o, li pa bon, li pa bon non. Kòm m konnen w pa t la. Wi cheri. M oblije fè l pou m konnen w te, m konnen w. Nou pa pran sa kòm abitid non. Nou pa pran sa kòm abitid non. Pa pran sa kòm abitid konpè o. Pran sa. Men manje a pap sove non. Manje a pap sove pou pran san nou pou nou manje sou tab la. Menm konpè a m fin manje wi. Menm kote w wè m la m pa manje anpil, m pa gran manje. Li pa pezab. M pa ka tann. Pou moun gwo bòl sa, gwo bòl sa, pou sa ou met ladan. Ay bouyon. Bouyon. Labouyi. Sopa, sopa. Ou pa ka vire do kite m sou tab la non. Wa chita cheri. Oh. Nou pa la w. Mwen m pap manje, m pa ka chita lè moun ap manje. Men non. Ou pa ka leve konsa, cheri. Non, lè moun ap manje, ou pa sipoze ap pale, konpè. Lè moun ap manje, ou pa sipoze ap pale, konpè. M ka pale. A madanm mwen m pale. Manje, ekate li, paske lè moun ap manje, ou pa fouti, ou pa ka, ou pa, menm si m bwè ti ji a, m potko fin bwè ji a. Se sa sèlman m ap bwè ji a. Mezanmi, gade madanm nan vire. M ap bwè ji a. Gade kouman madanm nan vire, mesye. Cheri, m ap di w yon bagay. Si mari w pa t la depi maten, kounye a, ou kite w ti manje w mari w. Pafwa mari w pa la ko. Non, moun pa fè de bagay alafwa. Ou pa konn mwen lè. Se manje w ap manje w manje, konpè. Ou pa konn wè nan restore yo. E lè moun nan gon pawòl pi di a yon zanman l nan restore la. Konnen konpè, mwen pa ka pran sa pou fè tout jounen w pou ap pale. Tonnach. Lè w wè krache ap voltije nan manje a konpè, mwen se m fin manje konpè, m pap manje ankò. Men m kite rès la. Poukisa pase sa k fè sa w ap mete pale konpè? M ap kite rès la pase w pale m pale. Sa bon m ap pale. Enben w fin manje konpè. Se pa avè etranje m ap pale. Sa e madanm mwen m ap pale. Avè kameramann nan ki la. Bon ti ragou sa m pa ka kite l konpè fò m manje l. Fò w manje l. A koze papa. Konpè w fè tankou moun ki pa janm konn sa k rele manje. Oh. Sa fè bon, sa fè wont. Jan w wè l gwo a, e konsa l manje. Jan w wè l gwo a, gwosè w wè l ye a, se konsa l manje anpil. Men tou sa m fè pou m retire nan manje yo pou m pa ka pou wè konpè w ta meyè fè yon desann, a giz la se monte m wè l ap monte. Men, ma gomè. Ban m di w yon bagay. Vant li tankou yon vant balon. Mwen menm, m ap mèg, li menm l ap gwo. Li pran, li pran, li foure m andedan. Li pran, li foure m andedan. Li pran pitit li, li foure andedan. Li pran wonn, li foure andedan. Yon sèl, mwen menm tankou dwat. Tèlman konpè wo gwo. Madanm! Mezanmi gade gwosè yon moun mezanmi. Oh! Konpè wo poko oh! Lè w twò gwo li pa bon non konpè wo. Gad lajè yon moun. Sa w di a se sa. Men depi lè m te rankontre avè w ou pa t wè m te piti. Ou te wè se yon gwo nèg m te ye. Depi ane 88, m te kwaze avè w pitit mwen. Kouman w te wè m, ou te wè se yon ti chèch w te parèt devan. Wi, se yon moun gwo, ou gwo nèg, se vre, se yon moun ki gwo ye konpè. Se sa k fè w wè, m te fè yon bon, m te byen kontan lè w te vin sot Ayiti a, te tankou yon ti i. M te kontan. Wi, m te gon pwoblèm. Bon degrese. Paske kay an m te brile. Lè sa kay ou te brile, ou t ap panse avè m. Ou t ap panse avè m tou konpè o. Wi, m ap panse ak madanm an mwen. Epi, m t ap fè yon travè la, m t ap fè yon travè Ayiti. Te gen yon bòs k t ap travay pou mwen. Se mwen ki t ap fouye sol, t ap leve wòch. T ap leve wòch tou konpè o. Wi, leve wòch. Ou kripyo e? Hein? Kripyo e konpè o. Pa pale bagay sa sou moun non konpè o. Non, menm si m pran bos. Pa pale pawòl sa pou moun. M pran bos pou ide. Ou pa ka di konsa w ap di M pran bos pou ide we. Lè m pran bos pou ide we. Y ap ban m bouden, sa m fè? M mete men m nan travay la tou. Bòs mason e, ki kote w t al aprann? Kote w t al aprann? M pa t ap poze wòch, m t ap leve wòch. Leve wòch nan bouret. Ah, kounye a m konprann. Chaye dlo. Bat mòtye. Oh! E konsa lè pou fè kay, se konsa l ye? Wi, mwen m ak timoun yo. Pa gen dlo, pa gen dlo kote a. Se mwen ki. Pa gen tiyo? Non, se yon pi. Y ap ponpe, ponpe, ponpe pou leve bonet. E pa sa ta fè a konpè o. Se pa sa ta fè a konpè o. Pase m te wè w te byen gwo konpè. Se yon sèl kou m wè w vin Ayiti, m wè w. Lè m rive. Yon sèl kou m wè w vin isit. M gade m wè w vin Brezil. M wè se sèl je a se m wè. Wi, m t ale pran ti kòb pou m peye bos nan bank. A tèl pwen m wè konpè o, m di konpè o genlè m pral kache, m di konpè o genlè te nan prizon, li pa di m si l te nan prizon. Non, m pa t nan prize, m pa t nan prize, m pa t nan prize. M pa t janm pa, m poko fè maladi sa. M al pran ti kòb nan bank, nan bank ki gen yon kote ki rele Late. M pa menm fè 3 mwa. Apre 3 mwa konpè o, konpè o vin tankou yon lajan bèf. M di o, mezanmi, m pa mennen konpè o nan ponp pou konpè o vin tankou yon lajan bèf. Men gwosè konpè o. M di konpè o tounen menm jan. Kòm di Bondye, wouy, m pran. Men konpè o, men konpè o ala bouch ay. Nèg sa twò gwo pou mwen, Bondye. M di gade gwosè yon nèg, nèg sa pko fre. Gwosè nèg sa, mezanmi, m gade m kouri pou nèg la, m kouri vin Brezil pou nèg la, nèg la tèlman te gwo. Men nèg la, Bondye fè l vin te seksi, men m gade mwen nèg la vin pi la, pi men lajè nèg. Nèg tonbe nan manje vyann. Pitit mwen. Li tonbe nan manje poul. Li tonbe nan bagay sa. Li tonbe nan bwè bouyon. Bwè bouyon, manje bon vyann. Lè m gade m wè nèg la vin men lajè. Manje bon vyann, manje boy. Manjé boy. M di, é pa konpè o, sa té, sé tèt-la, sé m té wè avèk jé-a sèlman m té wè. Fè bouyon boy. Bouyon boy, patat, manyòk. Pa t genyen. M al travay, konpè o, mwen t ap travay, m fin nan kay-la. Wi. Lè m vini, konpè o chita, tout manjé t gen nan kay-la, manjé tout. Manjé tout. La, tonbé, bwè bouyon, tout, tout vyann mèt nan frijidè-a, lè m gadé, li pa fè vyann yo, pa fè 3 jou, m pa wè vyann yo. Konpè o manjé tout. É kòmsi konpè o té nan chenn. Ni timoun yo, yo tout, yo, tankou timoun, yo tankou nan chenn yo té. M di, mezanmi, wo, m fout pran. M di, mezanmi. M pa t nan chenn. Lè m gadé mwen timoun yo, mezanmi, m achté yon kivèt, mété vyann, mété, m tranpé, mété la, mété bouyon, fè tout bagay. Lè m gadé, m wè frijidè-a vid. Frijidè-a pa menm fè 15 jou, m gentan bwè lèt, m bwè anpil lèt. Kanta pou lèt-la, yo bwè lèt, yo bwè lèt, yo bwè lèt, yo bwè lèt. M bwè lèt-la tankou dlo. Yo bwè l tankou dlo. Wi. Enben, koté m té ye a, si m pa jwenn lèt? M pa jwenn yon ti bwat lèt pou yon ti bwat lèt pou 5 reyal, pou 5 dola. M vini, mwen, gwo bwat lèt la, m ap bwè. M pa bwè, m pa bwè la. Épi n a di Brézil pa bon. Nou menm Ayisyen, nou pa konn sa nou vlé. Talè w tandé yo pran ti pakèt yo maré tankou nich, tankou nich fomi, yo koté yo y ap pran wout la. Nou tandé y ap pran wout la, yo fè menm 50 jou nan wout. Wi. Lè fini, lè pou rivé koté yo ap rivé a, yo koumansé pandjé, yo pandjé yo. Sa fè pran wout la. Lè y ap pran ti papa fanmi a yo, sé chanjé yo chanjé. Koté y alé a pa chanjé. Jan yo jwenn nan konsa yo voyé. Lè nou nan péyi nou nou té konn jwenn. Nou pa nou kontanté nou a sa k genyen. Koté w té konn jwenn, koté w té konn jwenn Amériken lè w té nan péyi w? Ayiti, Ayiti an Amériken? Sa w di a madanm, sa w di a é vré. Men, sé pa sa Bondyé di non. Bondyé di w moun pa fèt la, pa dwé mouri la non. Ebyen papa, ebyen papa. M fèt Ayiti, é sé Ayiti m ap mouri. Pèsonn pa konnen. Nou pran jan n ye a. Nou pran jan n ye a. É pou nou pran jan n ye a, sé pa nou k ta vlé. Mwen menm, m toujou, mwen m pa sispann di w, péyi a, péyi Brézil, péyi Brézil pa, m pa ka di l pa bon. Li bon, wi. M pa ka di l pa bon ditou, ditou. M pa di l pa bon, non. Paske m ap manje kiyè diri a, m ap manje l anpè. M pa gen okenn pwoblèm, m pa veye anwo, m ap veye anba, kilè chèf m frape kokokokoko. Imigrasyon sou ou, imigrasyon sou ou. A tèt mwen cho, tèt mwen cho, m pa konn bout papye. Hein? Tèt mwen, espri mwen pè, m mache, gade non, m kale kò m jan m vle, m mache jan m vle, m mache, mache, m pa gen, m gade m pa fè si, m pa fè si. Paske tèt mwen mayi mache, m ap mache. Mache, m ap mache. Mache, m ap mache. Jan m manje konsa m bwè ji. Tèlman m santi m anpè. Jan m manje konsa m bwè ji. M pa wè anyen devan zye m k ap kontrarye kè m. Hein? M pa tande okenn bri, on ti bri fistibal frape nan zòrèy mwen. Esepte lè novanm antre desanm, lè pral gen fèt, m tande yo di fèt, m tande yo fete fèt sa, m tande yo di fèt Nwèl. Se sèl sa ki fè m konn sa k rele tande bagay nan zòrèy mwen. Mwen m pa konn tande okenn bri bal nan zòrèy mwen. Pa vre? Mwen papa, m pa ka di peyi m pa bon. M pa ka di peyi m pa bon, m pa ka di peyi Brezil pa bon. Peyi m pa bon nan yon sans mank pwoblèm ensekirite a. Se li menm ki kraze dèyè nou. Peyi pwoblèm ensekirite a avèk pa gen mank de travay. Se li menm k ap tiye pèp la. Se li k ap tiye pèp la, fè pèp la oblije al chèche lavi miyò. Al nan lòt peyi, al chèche lavi miyò. Men, Brezil pa fè bwòt nan chèche lavi miyò a. Li pa fè bwòt. Li pa fè bwòt ditou, ditou, ditou. E ou menm ki konnen w gen yon pen, konn kòman w ap pataje pen an, kòman w ap kase l pou ba pou pataje.